N ap di ayibobo tout moun. E nan non 4 fòs kosmik yo, e nan non Mèt Olorum, nou tout Ayisyen yo, nou se pitit Lafrik Ginen. Ebyen, jodi a, se avèk plezi sou chanèl Échelle de la Vie a, nou vin pote ti moso resèt sa a pou ou. Ti moso resèt sa a, nou pote l pou ou paske nan lavi, chak moun gen yon bagay ke yo dans le besoin. Alò, si resèt sa se pa pa w la, ou kapab ekri anba yon kòmantè. E di men ki resèt ke w ta renmen pou nou lage pou ou. Ebyen, pa bliye pataje, abòne, epi kite yon kòmantè, di kisa w ta renmen pou nou lage pou ou. Ebyen, zanmi, konesans pa mezire, konesans pa nan kache. Ebyen, nou menm nou la, se pou nou kapab pataje pou ou. E resèt nou pote pou ou jodi a, se si ke ou ta nan wout epi machin ta pran pàn ansanm avèk ou. Gen anpil moun ki konn nan wout epi machin pran pàn ansanm avèk ou. E sa k koz ki fè nou menm vodouyizan nou di nou se moun 3 fwa, nou se moun kafou, nou se moun simityè, nou se moun gran bwa. Ebyen, zanmi m, kisa w ap gen pou fè? Si w ta nan lari, machin ta pran pàn ansanm avèk ou, se chache kote yon kafou ye. Li te mèt te minwi, li te mèt te inè, kèlkeswa whatever lè ke l te ye nan nwit la, depi w ap gentan chache yon mekanisyen, w ap chache 3 wòch. Mezanmi, ouvri zòrèy nou byen pou nou tande. Pou nou pa vin di Échelle de la Vie te ba nou pwoblèm, te vin ba nou manti, oubyen li te vin lage nou nan kouri. W ap chache 3 wòch. 3 ti wòch, li pa bezwen gwo. W ap ranje l an triyang. Men w ap mete tèt triyang lan pou l gade a lès, oubyen sou bò solèy leve. Epi w ap kouche nan mitan triyang lan. Zanmi m, w ap genyen 144 espri ki ap entèpele. La s on entèpelasyon ou fè. Gen diferans ant apelasyon e entèpelasyon. Paske nèg Ozikris yo, oubyen nèg masonlòj yo, yo plis di nou ke genyen 72 non jeni de Dye, men yo plis pale de byen an, paske kote gen frèt la, fòk gen cho, kote ki gen espri byen an, espri mal la, li la an menm tan tou. Ebyen, w ap genyen 72 bon espri, genyen 72 espri k ap vini pou byen, e gen 72 k ap vini, se pou mal y ap vini. Ebyen, zanmi, pandan ke yon ti dòmi pran ou, w ap genyen 144 espri k ap vini. Men w ap jwenn youn k ap vin pale avè w, k ap vin di w èske machin nan ap ka ranje, oubyen èske l p ap ka ranje. Si machin nan ap ka ranje, w ap jwenn yon moun vin ede w pou ranje machin nan. Si l p ap ka ranje tou, ebyen, w ap dòmi, epi demen si Dye vle, w ap leve, ou pral chache yon mekanisyen pou ranje machin nan. Afè yo di nou pou moun pa dòmi nan kafou, ebyen, si m se pitit kafou, kòman pou m fè pa dòmi nan kafou? Sa a li genyen definisyon pa l, m pa voye moun al dòmi nan kafou pou granmesi. Men sa se si ke ou angaje, epi w ap kapab fè resèt sa. Men pa bliye nan demen si Dye vle lè w leve souple, pou w chonje retire wòch yo kote ou mete l la. Se pa sa, 72 espri ki te vini pou byen yo prale, sa ki te vini pou mal yo, paske fòk gen mal fèt. Y ap rete, kèlkeswa e gade w ap gade w wè machin ap rive nan espas la, y ap fè aksidan, yo pa menm bezwen frape a lòt machin, menm e rete w ap rete w tande aksidan sou aksidan, moun mouri san koule sou konsyans ou. Ebyen, se sa ki koz nan demen si Dye vle, avan ou leve, oubyen lè w fin leve avan w ale, retire wòch yo, voye yo nan raje. Ebyen zanmi m, nou di w mèsi, se te ti resèt sa ke n te pote pou ou sou Échelle de la Vie. Ede nou pou chanèl la agrandi pou kapab jwenn plis resèt toujou. Si w bezwen nou, w ap kontakte nou sou 47 70 50 88 pou nenpòt lòt angajman ke w bezwen, pou nenpòt lòt resèt, swa ekri nou nan yon kòmantè oubyen ekri nou sou WhatsApp. Nou disponib tout lè zanmi pa m. Awochènago, ayibobo zanmi m.